Nan wè madanm li kite l, wi, li gentan mande pou l tounen avèk fanm nan ankò. Kèt mesye! Jan misye te konn ap pale m de fanm sa l renmen fanm sa mesye, epi fanm nan kite l mesye. Se fanm ayisyèn vre mesye, ou pa ka fè medam sa yo konfyans menm non papa. Sa w di m la menn, madanm ou kite w? Enben ou pa t renmen manzè anpil menn. Shit man. Mwen se Black d'Haiti. Non pa m se Linda. Kouzen, m ap rive kote w moun nan wi tande. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Kèt mesye. Jan relasyon mwen avèk Linda t ap byen pase mesye, jan tout bagay t ap byen mache mesye. Mwen pa konprann ou la, mwen pa travay, fanm nan fè fòt la. Fuck you. Cheri m ap vini, ou konnen m pral gade kote m pou nou ti travay, epi m pa rive ankò. Pase bòn jounen. Shit, man. Shit! Monchè, relasyon nou t ap byen mache, mesye. Kiyès ki ta di sa? Bebe, adrès ou te ban mwen, èske li menm? M pa gen lòt adrès aprè li menm. Èske li menm tout bon? Sa vle di ke apèn mwen desann machin nan la, m ap mache pou m ka rive nan adrès ou te ban mwen an. Nimewo kay la, 19, ou di m pa sa? Ebyen pa gen pwoblèm. Mwen nan wout m ap vini. Wi cheri, adrès m te ba ou a se li menm, ou pa bezwen pè depi ou di m tèl kote w ap vini, m ap vin mete w devan lakay la dirèk. Enben ok cheri, m ap tann ou. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, m panse rive. Ou di m nimewo kay la 19, pa gen pwoblèm. Wi cheri, m ap tann ou. Wi, nimewo kay la e 19, m lakay la, m ap tann ou kounya la. Pa gen pwoblèm. Oh zanmi pam kòman w ye bèl bòs mwen? Ou konnen nèg anfòm wi men yo yeah men nèg gon pakèt pwoblèm la wi men. Sa w gen la menm? Yeah men paske madanm mwen kite m men so m ta renmen pou ta ban mwen yon bèl ti konsèy men pou ta ede m pou ta di m kisa pou m ta fè men paske m tèlman renmen manzè anpil men m pa wè sa pou m fè ankò non. Sa w di m la menn? Madanm ou kite w? Enben ou pa t renmen manzè anpil menn? Wi mwen te renmen manzè anpil wi bèl bòs men sa w di la men kòm m pa t renmen l anpil la men yo pa wè sa pou m ta fè non men. Ou te renmen l anpil epi w la toujou menn. Ou te sipoze mouri deja monchè. Wi, ou pa gen tan pèdi. Kounya la mesye m mande misye yon konsèy gade sa l chwazi fè mesye. Men kisa pou m ta fè menm nan ka sa menm. Shit, sa pou m ta fè nan ka sa non men tèlman renmen ti manzè anpil men. Malpwòpte a te renmen fanm nan epi li la toujou. Ou te sipoze fout tèt ou deja. Cheri, sa k pase kòkòt? Waw, vrèman vre, m pa fin sòt nèt non, adrès ou te ban mwen an, e ladann m vini wi. Ah, m te di w pa t ap pèdi, cheri. Waw. Fòt chita. Sa k pase menm, cheri? M kontan wè w wi. Ah, mwen menm tou. Waw. Di m nan kòman bagay yo ye. Ah, ou konnen cheri. Nou la n ap plede. Sa k ta di sa, Chris? Tèt chaje. Sa k ta di m ta konn kay ou yon jou? Gen yon jou pou sa. Waw. Mwen ranje pou paske m wè w pa t kwè sa. Ok, mèsi. M si tèlman kontan wè w cheri m anfen. Sa w kite pou mwen la bebe? Ah, m pa kite anyen. Waw. Oh cheri, e pa m wè a yon ti valiz ou pa vin a tout malèt ou, ou pa vin pou rete? Bon cheri, okontrè menm e pa vini m pa t ap vin avèk malèt la non, ou konnen. Mwen pa t gen panse, sa vle di ke ou te jis di m pou m vin konn kay ou, m pa t panse si pou m te vin avèk tout afè m. Ah cheri, sa yon manti w ap ban mwen paske mwen di w pou vin jwenn mwen, ou di w ap vin jwenn mwen kounye a w vin a yon ti bagay tou piti, mezi rad sou po kò w, men kòman bagay sa ye la menm? Ou gen madanm? Non cheri, e pa madanm mwen genyen, sa k fè m pa vin avèk malèt la. M pwomèt ou sa m pral retounen, m pral chèche l. Enben, kòm ou di w pral retounen dèyè yo, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm ak sa non. Men apre sa, ban m di w poze w yon kesyon. Èske w te voye yon foto bay mari m nan? Ou mande m si m te voye yon foto bay mari w la. An m wè l vre, ban m soufle pou ou. Wi cheri, m te fè sa. Sa k fè m te fè sa? M te sitèlman vrèman pou m ta gen w nan vi m, m te sitèlman renmen w, m te jis mande yon zanmi m yon konsèy, kòman pou m ta fè pou m te ka kraze relasyon w lan paske yon moun kou w, mwen te gentan santi fò m te gen w nan vi m. Apa jounen jodi a, apa sa m pa wè yo avèk Granmèt la ap al fè sa vre, m janm gen w nan vi m bebe. M pa konn si se pou toutan. Ah wi, vrèman yon gran jou. Cheri, fon ti kanpe m ka wè w ankò non bebe. Pou m wè, pou m ka wè si se toujou menm ou menm nan. Ou wè m deja cheri. Waw cheri, fon ti vire, fon ti tounen. Waw bebe. Shit. Cheri ou gentan fè m santi m ap vini. E vre? Waw. Mwen chita cheri, m byen kontan wè w. Ok. Patwon pa m, kòman w ye la menm bèl bòs mwen? Sa k gen la menm, sa k gen la? Anfòm wi, ou konnen nèg poze menn. Sa k pase menn? Ah, ou konnen pwoblèm menn, pwoblèm yo menn. Sa k pase, sa k pase? M pa janm wè w menn, pa menn. Ah, ou konnen nèg kraze pwoblèm menn, yon bagay lan mwen vle mande w la wi, yon ti pou m wè èske sa, kisa m ka fè nan ka sa, ou konprann? Sa k pase, pale avè m non menn. Yeah menn, madanm mwen ki kite m wi menn. Oh, fanm nan kite w menn? Jan w te di m ou t ap pale m de fanm sa ou renmen fanm sa menn, sa k pase menn? Yeah menn, manzè kite m menn, ou konprann, pwoblèm menn, pwoblèm, epi manzè kite m brother, bagay yo pa bon menm menm nan menm non. Cheri, ann nou antre nan chanm nan. Cheri men chanm nan, dja, ou mèt mete w alèz. Chanm nan vrèman bèl. Nou mèt chita cheri. Nou mèt chita. M ka met valiz la la, m gon rad ladan ti valiz la. E vre? A de rad mache. Telefòn nan ap sone, m jalou anpil wi. Non, se pa lòt moun, se manmi m cheri. Chanm ou vrèman bèl wi cheri. E vre? Cheri, pa di m antre nan vi prive w non. Si toutfwa m poze w yon kesyon, ou pap poze, ou pap fè m reponn, ou pap fè m malonèt de sa? Non, m pap fè w malonèt, ou mèt pale avè m. Men poukisa mari w la kite ansanm avèk ou? Èske pandan m te voye foto w ba li, èske poutèt sa l fè yon jalouzi li jis kite ansanm avèk ou? E poukisa menm? Bon, se pa pou foto non, alò ou konnen fi, depi w avèk yon moun, depi nèg la pa kanpe sou anyen ou konn fi a ap tou prèt pou l kouri. Pase misye se lè w di l pou l leve al chache travay, dèfwa li di lè l sòti li pa jwenn travay, li gen dwa vini kouche tout jounen, mwen m gen dwa al kot kouzin mwen an lè m vini m jwenn li kouche, m konn pete koken avè l. E ou menm nonm sa, kòman e kouche tout lasijounen ou pap chache travay, ou pap al chache travay pou travay? Pandan l wè foto a epi l ap poze m kesyon, m di l pa poze m kesyon pase ou pa gen kòb pou okipe fanm, ou pa ka fè anyen de mwen, ou pa bezwen veye m. Bon, la m vin santi m nève, kounye a m vin di l m pa ka sipòte ankò, ou pa ka itil mwen anyen, ou pa k ap veye m, dja m mete l deyò. Bon, depi lè m fin mete l deyò a tou, m pa pran nouvèl li non mwen. Epi w di depi lè w fin mete l deyò w genyen m nan vi w. Sa rive. Ah wi, m jwenn yon ranplasan. Wi patron pam yon konsèy m ta renmen pou bon mwen paske madanm mwen kite m ta renmen bon pou bonm konsèy. Monchè banm fon ti pale avèw man. Lè ou gen yon fanm kite w man, sa pa depan kòmsi nan ki fason ou te renmen fanm nan. Konprann sa m di w lan? Pa kouri bay tèt ou pwoblèm, pa kouri kòmsi ap touye tèt ou bagay sa yo man. Ou konprann sa m di w lan? Ou ka imajine w, depi w wè fanm nan te chwazi di w l kite w man, se paske l pa t gen lanmou pou ou ankò man ki fè chwazi kite w. Èske w konprann sa m di w la man? Antanke yon jèn, ou gen pou w travay sou tèt ou man, ou konprann? Si w te konn travay, ou te konn fè 200, 300 goud man, ou travay pou fè 600, 700 man. Pou toujou fè tèt ou bèl, pou moun nan ka toujou wè, sa ka toujou rive nou pa t ka ansanm men, gon pou l wè gon bagay ke w fè nan lavi w, gon chanjman man, ou konprann sa m di w lan, omwen pou lè moun nan wè w pou l di kèt, m regrèt m te kite a misye. Èske w konnen m se yon moun cheri, vrèman m vrèman renmen w a tout kè m 100%. Men m se yon moun. Ou gentan, emosyon gentan moute. La ti babine ni. Pou l ka di konsa ou regrèt m te kite a misye man, ou konprann sa m di w lan, lè ti jèn ou ye yon fanm kite w man, so, pa touye tèt ou man, ou wè sa m di w lan, e patnè pa m ou ye, ou konprann sa m di w lan man, yo travay sou tèt ou man, fè tèt ou bèl, ou wè sa m di w lan man, jere may ou man, ou wè sa, ou konnen frè m ou ye patnè m man, ou wè sa m di w lan man, anpil respè, jere tèt ou man, fè tèt ou bèl epi tout bagay ap jwenn, anpil respè frè m, yeah yeah man. Kèt mesye! Jan misye te konn ap pale m de fanm sa l renmen fanm sa mesye fanm nan kite l mesye. Se fanm ayisyèn vre mesye ou pa ka fè medam sa yo konfyans menm non papa. Antouka man, m espere misye travay sou tèt li, l fè tèt li bèl pou fanm nan ka regrèt man. Kèt mesye, misye ban m bèl konsèy vre mesye, misye e blan li ye misye ban m bèl bèl konsèy wi, tande sa l di m pou m travay, ou konprann si m te konn ap fè mwens kounye a pou m travay. Pou m fè plis. Misye ban m yon bon konsèy wi. Ti vòlè talè a pa t ban m yon bon konsèy menm menm non mesye. Ti vòlè a fè m konnen pou m pran yon kòd pou m al pann tèt mwen. Kòd la ou tande wi, pou m pran yon kòd m al pann tèt mwen. Gad kouman nèg lèd mesye. Kiyès sa? Se mwen menm kouzen. Oh, vin non kouzen, antre non. Bon konn kay pou ou monchè, antre non. Depi maten m pa wè kouzen m isi. Kòman ou ye menm kouzen? Sa k ap fèt la kouzen? Poze la wi. Konnen tout bagay anfòm. Ya ya men nou konnen m vini. Ah ok, men chita non nèg, kay kay pou ou monchè, w ap kraze kò w. Ou konnen fò m frape avan wi, se kay la pou mwen paske m pa konn sa w ap fè sa w pa p regle fò m ka. Non monchè, ou konnen m pa gen fanm la nèg, ou konnen m pa gen fanm la. Sa k pase kouzen menm? Dat ou pati la ou pa janm vini menm, sa k pase menm? Ah ou konnen, mwen t al kot de twa zanmi m dèyè a, ou konprann, t al mande yo yon konsèy, ou konprann. Ya men. Yon konsèy de kisa? Epi pli, m pral m ap vini wi, m pral mande madanm nan tounen, ou Ah, ou prale a? Yeah men, m pral vini, m pral mande l tounen, ou konprann? M pa ka ba w lòt konsèy non, men ale ale pou wè sa k ap tonbe. Ya, e pa gen pwoblèm. Se ou renmen madanm ou frè m. Gason se chen vre mesye. Avan madanm li kite l wi li gentan mande pou l tounen avèk fanm nan ankò.